Blondedy pa renmen gason ki pa chantè. Woy, Jezi. Jessica, m pral ba w, m pral lage w nan rakonte w, pitit fi m. Sa w tande a la, Jessica pral kòmanse fè poz devan dèyè pou l ap defann mwen. Jessica pa janm pap fè poz pou l defann mwen. Podyab, kè m fè m mal pou Jessica. Yon ti mizik mari m fèk fè la. Mari m pote ban m tande. Lè mari m fè mizik e mwen k tande l anvan. Mari w fè mizik pou ou deja? Mari w fè mizik li ba w tande deja? Ou pa konn kote pou al nan liy. M rayi gason k pa konn chante vre wi. Depi w gason pa konn chante m pa renmen w. Jessica Christian koupe sa. Ti John koupe l. Ou pa serye non. M pa renmen gason k pa ka chante. Ou pa ka vin fè ti chante pou se mwen k ap tande l an premye. Pou ap banm, m pa renmen nèg ki pa chantè. Se pa chantè, ou konprann? Epi pa nenpòt chantè non, fòk ou se yon Chris Brown, ou gen dwa chante, men ou pa chantè. Fòk ou gen vwa Chris Brown. Konprann? M pa Jessica Christian! Koupe sa pou mwen. Li pa ouvè non pa. M pa konn sa k fè sa, m dezabitye. Cheri, pouse pòt la pou mwen, silvouplè. M dezabitye avèk moun ki pa chantè. M pa renmen gason ki gen vwa kabrit, ki gen foli chante. M renmen yon ti vwa Chris Brown, konprann? M pa konn sa k fè sa. Koupe sa pou mwen wi silvouplè, paske yo rayi sa Jovenel avèk moun ke mwen ye a, avèk tout moun ki ozalantou mwen. Paske there's no way pou pa konn moun, pou pa janm rankontre yon moun, pou chak jou moun nan leve l ap pale de ou. So se pa ou moun nan pa renmen vrèman vre. Moun nan pa renmen pouvwa w genyen an, dominasyon an. Ou konprann? Moun nan rayi dominasyon an, moun nan rayi gouvènman an. Moun nan rayi le fèt ke twòp moun domine pa dominasyon sa. Twòp moun enfliyanse pa enfliyans sa. Twòp moun ap swiv li. Men se pa mwen menm pèsonèlman moun nan rayi, kòm moun nan pa konnen m. Moun ki pa janm wè w, moun nan monte live 70 000 fwa, fè post, moun nan mèt te renmen w pou 2 jou, apre sa ou wè l leve nan kò w. Ou konprann sa m di w lan? Se pa ou. Se pa ou vrèman moun nan gwo pwoblèm avè, se siksè a, avansman an, sa w ye a. E moun nan rayi le fèt ke malgre tout sa l fè, malgre tout konplo, malgre tout atak sou karaktè ou, sou pèsonalite ou, sou moun ke ou ye a, malgre tout jan l atake ou devan, dèyè, agoch, adwat, fè ti gwoup pou l desann ou, ou toujou chache yon fason pou leve anba l. Se sa moun nan pa renmen. Li vini, cheri, chaje. M pral.